Mwen menm blan bay Mechanste a tèlman frape m, e jan w di jodi a nan pòs ou lage a, m panse se Ayisyen ankò ki fè Mechanste pran risk sa. E moral li pa wo ase menm jan avèk yon pakèt nou menm ki chwazi rete nan peyi an e ki fè sa rive. Paske mwen menm depi Mechanste kwaze m se bagay pati sèlman l pale avè m. E m sonje dènye fwa m pale a Mechanste m di misye jan m wè w ap pale a la, sanble si w pa pati tèt ou ap pati men. Paske se pati sèlman, pati, pati, pati. Paske nou nan yon sosyete, menm lè w fè tout efò, menm lè w vizite tout lòt peyi yo fè w konprann depi w pa al Etazini, ou manke yon bagay nan sosyete a. Kòmsi Etazini an se yon reyisit total kapital li ye pou yon pakèt Ayisyen. E m panse se sa k fè jodi a bagay yo rive nan faz yo rive a. E kounye a sa k pi di an, se konn kòman n ap stope sa, ki jan nou ka repati bagay yo. Ban m mande w yon bagay, Zo. Men menm misye te gen konvèsasyon pa l avè m sou sa tou. Men m gen enpresyon misye pale avè m yon jan, li pale avè w yon jan tou. Ou konprann sa m ap di w la? Bon, se nòmal. Sa depann de ki rapò w gen avèk yon moun. Gen de moun ou ka pi close ke li, ke yon lòt. Nan ki peryòd èske misye te pale avè w ke l pral fè afè bato a? Wè, wè, wè. Li te di w sa? Wè. Li te di m sa. Li te di m sa, jan l te di m sa, e m kwè dènye fwa m pale avèk Mechanste, li te ka 29 konsa. 29 anvan 4 jiyè. Sa vle di li te ka. Ki lè misye kite? M pa vrèman konn lè misye kite, paske mwen menm te dekouraje l sou sa. Ou konprann sa m vle di w la? Paske m panse Mechanste te gen yon kòb li t ap chache prete. Ok, pou pandan l lòt bò a, gon moun ki te gentan vòlè kòb li, epi misye t ap eseye chache yon kòb prete. E mwen menm mwen te di misye tounen Ayiti, paske lè yo kenbe w e Bahamas e viza w fini, yo di m omwen si w pa gen kòb pou w bail tèt ou out, ou gen 6 mwa prizon apre pou yo depòte w. Se sa yon moun ki te di m. E pandan m ap pale avè w la la, m gen yon moun ki pwòch mwen, ki nan baz mwen, ki nan prizon Bahamas. Ok? E ki t ap fè menm wout avèk Mechanste. Li menm yo pa arete l sou dlo. Yo arete l paske viza l fini, yo arete misye. Ou konprann sa m vle di w la? So, e misye te di m, yo te ba l, sou 22 jou m te pran nouvèl li, li di e lè sa yo ba l telefòn li pou l rele moun. Yo di l gentan fè yon kontak, yo te mande l yon afè de 1500 dola ameriken pou yo ka depòte l. So, mwen menm m te toujou, dènye mesaj mwen avèk Mechanste, gen m te di Mechanste, so tounen Ayiti, e misye te reponn mwen. E konvèsasyon sa la avè m nan telefòn mwen, misye reponn mwen, li di m konsa, USA oubyen Bahamas rete nèt. Ou konprann? Li wè sa se yon kritik pou li. Ke anpil moun ap vwayaje ke l pa ka vwayaje. Pa bliye kounye a, gade lòt jou la, m wè blogè yo lage ki kolonèl, epi yo mete drapo ameriken kòmsi kolonèl prale Etazini. Ou konprann sa m vle di w? Yo viv kòmsi Etazini an se yon gwo bagay. Men lè nèg la chita l al wè reyalite a, li menm antanke rapè oubyen antanke atis, tout moun ap monte Etazini, li pa ka monte Etazini. Pou li menm Etazini an rete yon gwo defi pou li. Li te mèt anba lanmè a, l ap pase pou l al ladan l. Se sa ki mennen tout bagay sa yo ki rive la. Men, ou dakò avè m ke lè misye di w Bahamas rete oubyen rete nèt, li p ap tounen Ayiti. Men, kisa l ta pral fè Bahamas? Li pa ka fè rap Bahamas, pa gen mache Bahamas. Non, men sa misye di, misye di Etazini oubyen Bahamas nèt ale. Ok? So sa vle di misye poko, sa vle di tout tan, tout tan l pa jwenn wout pou l travèse a, l p ap kite Bahamas. E m te di Mechanste sa, m di Mechanste pa bliye ou se yon nèg ki koni. Bagay sa w pale avè m nan, pa pale l a tout moun non. Pa janm pale sa avèk moun. Misye di, a m gon plòg la, premye plòg la gentan pran lajan m bagay sa yo. M gon dezyèm plòg, dezyèm plòg la se 6000 dola. Epi misye di konsa yo, li gen de twa zanmi ki gentan ale nan plòg yo. Ou konprann sa m ap di w la? Men menm, sèl sa m te ka di misye, m pa t dekouraje l pa ale, men gon kote lè misye di m viza l fini, li la depi an me a. Mwen di misye, men sa k rive w zanmi m, si w kite arete w, men sa k ap rive w, vini, lè kòb ou pare, w a reyale. Ou konprann sa m vle di w la, men, but, rèv li, rèv li, kijan m te ka di, defi misye vle leve a, se te ale Etazini nenpòt fason.